Mezanmi, gadon fredi, on ti te jenjanm sot frape la. Pase m oblije. Pase jan sa ye la menm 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 la, si m pa frape yon ti te jenjanm, m garanti nou, men kilè l ye, m poko benyen. Depi maten m sòti, bon kounya la, m poko benyen. Franchman, m pa konn kisa m pral fè la. M pa konn si m ap dòmi san benyen, oubyen si m ap dòmi 80 benyen, oubyen 150 benyen, men jiskaprezan, mwen san benyen. Sa ka rive, m pran nan 60 benyen, oubyen nan 50 benyen, oubyen nan 0 benyen, m pa konnen. Pase, m san benyen jiskaprezan. Ebyen, ban m wè, nouvèl m pral pataje avè nou la, se pou lè Ayisyen ki twouve yo, pou nou menm Ayisyen ki twouve nou nan zòn Los Mina, via sa k pase a, fòk nou tout trè pridan. Paske yo ap fè tout sa k depann de yo pou yo kapab retire Ayisyen nan zòn sa a. Finalman, nou pridan, moun ki gen yon kote ou ka kouri ale, gintan kouri ale, paske imajine w, se konsa lavi a ye. Nèg yo ap fè tenten, men n ap pase mizè, paske nou poko vle revòlte. Mèsi.